toujou anba maladi. M pa di djòl ou santi monchè. Toujou anba maladi kowona sa, nèg ki gen djòl santi yo mele baz. Monchè baz, sa bon, djòl mwen santi byen. Monchè baz. Monchè, e pa tout sa sa menm nan, e patnè m ou ye, kolòn mwen ye menm. Kisa w di bagay sa menm? M di w nèg ki gen djòl santi. A men menm mwen baz tou, menm mwen baz m gen kach nen an tou menm. Oh, wè Jeje? Sa ki bagay baz? Wè yo. Ah, sa ka fèt. Madanm nan anndan, wi. Ou konnen madanm nan anndan, jodi a n ap fè yon ti mache la, n ap pran pou n al sou plas la nan vakans. Ah, dakò, m gon komisyon pou li la, m ap tcheke l anndan laba. Tcheke l non, aprè nou poze nou la, n ap bay ti dyalòg nou la. Pa cho non men, lè m retounen, dakò? An, pa gen danje non. Dakò. Dakò. Sista cheri, e kò lage m pa janm wè w pitit. Ou konnen sista, nou pa gen tan afè bagay, bagay gon bagay pwodiksyon la pitit. Li pa ba moun tan non. Oh, ni mwen menm tou wi, m jwe nan yon pwodiksyon la tou wi. Se vre? Wi, pwodiksyon m nan, m jwe ladan l lan, li rele Jelès Lebrun pitit. Bon bagay. E ou pa janm di m sa pou m fè chanèl la avanse. Oh, ou konnen ou lage m pa janm wè w sista. Alò voye l pa WhatsApp ban mwen. Anben ok. Paske gen de moun lè w wè yo abòne avèk chanèl la, apre yo rete konsa yo dezabòne ansanm avèl. Se sak fè gen pafwa ou wè m pa di anpil moun sa wi. Ebyen e bagay la pa bon konsa. Pa egzanp ou wè si tout moun te panse menm jan, len ede lòt, tout moun t ap rive. Wey bò Jeje nan kay la Diana. Kòman w ye, kòman w ye? M anfòm wi bò Jeje, kòman w ye la? Ah, e pa nou. Limena sa li menm, li pa janm pa la li menm. Ou pa janm pa la? Sa k gen nan kay la la? Sa k gen nan kay la la? Ou konnen fò w jere m, fò w jere m, fò w jere m. Manje l vle la wi. A jere m, a jere m, jere, a jere m. Gon ti manje la mama pou m al pran l ba ou paske depi ou vini se pwoblèm. Ou mwen se telefòn mwen la pou papa pou al pike. Sa avè m la chè, ti manje a, vin a ti manje a. Kèt jouda l vin fè la, li tripotay. Nou fè tripotay sou non moun ya. Mache manje kay moun epi fè fè. Nou fè tripotay sou non moun ya. Kèt non tou vin bay la. Nou fè tripotay sou non moun, mwen ap fout kale. A nou gon bòn nouvèl wi. Sa l ye la bò Jeje. Gon bòn nouvèl wi. Men manje a papa. Sa l ye la banm zen non. Bon bagay, bon bagay. Ey. Mawoula m wè deyò la, an kouche yon ti dam deyò la, ti dam wouj. Ki moun ou wè deyò a? Mawoula gran blak, wap di m ki moun m wè deyò a, wap di m pa konn gran blak. Ou menm wè m te pale la? Ah ben ok. Bon m al, sista m cheri, ret tann sè w la pou 2 minit cheri. Depi ou wè manje kay moun ou la fè tripotay, tankou yon nèg visye. Nou fè tripotay pou ou deja? Ou ta fè tripotay sou mwen, m pa ta fout rache bò figi w. Ou pa renmen ou fè manje bay? Ou menm pou m ta bon w ap mache fè visye kay moun pa bezwen. M pa t ap janm ka avè w. M bay bon nouvèl ou menm. Jouda. Sa vle di si m ta nan ti manje. Pa manti, manje w wè l ap depale. W ap vin fè, w ap vin depale tankou mayi k ap pete nan chodyè. Nan la nan Brezil la moun ka gen 2 fanm la? Visye. Se pou m di kote m wè yo mwen pou m di sa, m ta m detakte tout pou nèg yo kite fè sa. Nan Brezil pou wè gon sèl ti fanm. Kòman pou sa kowona pa pran w? Pa se manti w ap bay. Ou pa janm pale laverite. Konfinman sa e pou w ale ou p ap tann li. Bagay m konnen se jouda w ye. Manje ap fè w depale. Bon, li pa bon m di non. Mwen pou lachèt nan kò, mwen pou fo dwèt mwen nan yo, tande. W ap gentan mouri avan. Mwen pou fo dwèt mwen nan yo. Mwen lè m ap la, pase m wè tou lè. Gade pa mari pou fè mwen. M ap fo dwèt mwen, m ap chik. W ap mache manje kay moun, visye. W ap mouri avan. Y ap gentan pete fiyèl ou. Bò Jeje. Oh, nèg ou a manke fre dwèt nan je m la wi. E vre sista. Wi poutèt m ap pale avè l m di e jouda manje, mache manje kay moun l ap fè. Men m rive la m jwenn mari m kanpe deyò a la ansanm avèk Maykelo deyò a la wi. Mwen m pat di w anyen m konn misye e konsa l ye. Yo dwe fyèl kaka pou nou tout. Men se te mwen menm m gentan pete fyèl li lontan. Ebyen Granblak ap pete fyèl li wi. Bon Jeje fèzè twòp. M achte yon manje rat la, m mete l nan manje pou li m pete fyèl kaka m retire l nan ras. Ou valè manti ou bay.